Sa fè 3 zan depi m Ayiti la mesye. Ayiti yon fucking peyi li ye vre mesye. Gad yon vye peyi mesye. Depi w pa pastè, ou pa gen legliz, ou pa nan politik, ou pap fè vye mouvman, ou pap bay moun kou, ou pa ka rive Ayiti. Gen 3 zan depi m depòte nan peyi sa man. Pa gen anyen ki janm bon pou mwen, tout sa nèg fè pa bon wi blòdè. Pa gen yon nèg ki janm lonje men ban mwen mesye. Anpèchman! Anpèchman Mayas! Wi. Te m gade m wè si m jwenn nimewo misye menm. Yes sir. Apa motherfucker sa viv toujou? Alo? Yes, Anpèchman Mayas speaking. Se byen Anpèchman Mayas? Yes, se Anpèchman wi. Don Junior atis pa m. Sa k ap fèt la? Don Junior, sa k pase? Sa k pase frè m? Monchè, frè pa m nan, depi lè w ban m nimewo a, m depòte. M te di w sa deja fè 3 zan depi m isit. 3 zan? Gentan gen 3 zan nan peyi a, pa ti kouri jou pa kouri non. A monchè, si w wè longè djed nèg vin ye. Bagay serye? Hein, 3 zan m depòte monchè. Peyi sa monchè se yon peyi fò tout moun se kou sou kou pou viv ladan l frè m. Se yon peyi konsa l ye frè m. Paske m p ap ba w manti. Monchè depi w pa pastè frè m, e jan m ap di w la wi, w ap tande m? W ap tande m? Alo? Wi, depi w pa pastè frè m, ou pa nan politik, ou p ap fè move dil, ou p ap bay moun kou, ou pa ka rive nan peyi sa frè m. Se yon peyi konsa l ye frè m. Se yon peyi konsa. Ayiti se yon peyi konsa. Èske w gen machin? M gon machin wi, m gon ti bout machin wi. Men èske machin nan gen asirans? Nou pa bezwen bagay asirans monchè, l gon vye plak ladan l, n ap vire avè l konsa monchè. Ebyen oke, pa gen pwoblèm brother. Pa gen pwoblèm monchè. Nimewo sa e nimewo m anpèchman, rele m monchè pou n al bay moun kou deyò a, paske nou pa ka rete konsa monchè, se tout moun k ap bay kou wi. Ou pa gade kòman eleksyon yo pase nan peyi a? Ebyen m ap tcheke w. Oke frè m. Ou fin pale wi. M ap tann ou, m ap tann ou. Ebyen oke brother, one love. Pa gen pwoblèm non brother, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Oke. Nèg sa son blofè on ne peut plus. Anpèchman and Don Junior. Tout moun sou kou pi rèd. Don Junior. Ki pa di w? Wè kay dam sa yo di m li gen mwayen. Moun sa yo gen mwayen. Se moun sa yo t ap pale m nan? Epi yo fè manje lakay ou chak jou. Ok. N ap manje, n ap sòti ak lajan. Wi, se kiyès sa? Se mwen Jewova. Salut madame. Salut. Kòman kò a ye la? Ok. Nou se temwen Jewova. Wi. Alò kòm nou wè w okipe, èske nou ka toujou ba w pawòl la? Bon, depi nou konprann, pa pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Mwen akonpanye avèk yon pastè Joe Maker la. Nou menm nou se evanjelis, n ap mache nan tout peyi a bay pawòl la. Alò pastè ou mèt pale m ap tradui pou ou. I say good afternoon. Li di w kòman w ye? Mi name Don Junior. Li rele Don Junior. Mi just come from Jamaica. Aya? Jamaica mi come from. Jamaica. Pastor, I mi come from Jamaica. Ok, li di w konsa e nou manje a genlè bon. Just to me sister. Ok, sè m, kòman w ye? Let me see the Bible, please. E nou pote yon kichòy pou w la, nou vle pataje de ti liv avè w. Is a one war in Haiti. Kisa Bib la di? By the Bible say. Bib la di konsa. Try to say something about Jesus Christ. Pa manje pou kont ou. Stop being a life. Lè w manje pou kont ou pa pral nan syèl. I'm a one pastor and God alive, me say so. Èske gwosè chodyè manje sa w fè la? Oh my God, pastor. Nou menm k ap preche a la, nou gentan nan lari a depi maten. You fucking alive. Nou gentan grangou wi. We don't give up the children and Men depi lè Temwen Jewova pa konn manje kay moun. Kisa? Temwen Jewova pa manje kay moun. Non, aktyèlman la nou manje kay moun. Paske si n bay pawòl la, sa pa anyen pou ba nou ti manje. Read the Bible for she for me, E manje a poko kwit. Watch it. Li di, We understand, yeah, what he say? What he say, say, manje a poko kwit. Yes. Li di ke Bondye pa gen pwoblèm sa w ba l l ap pran. Eat every fucking thing. Sa vle di pa gen pwoblèm, ou kapab e degaje ou, ou drese yon ti bagay pou nou, o non de Jezi, Bondye va beni w. She God bless you. She God bless you. Alò pa gen pwoblèm, tan sa n ap tann ou. Alò madanm fò nou di w. God of say. Nan labib te gen yon dam ki te rele Ann. At the motherfucker say. Ann sa a se te yon dam, li pa t gen kòb. It was never understood about. Men l te fè Bondye konfyans. Me not fuck about this girl. Lè l parèt nan tanp lan. And he say something. Li te ba yon adoken. We not even talking about that. Bondye fè l kado pitit gason. Trust in the God. Jodi a, si w bay, si w bay, w ap jwenn. Sa vle di ou deja beni la, men fò bay. Yes. Alò, n ap kite liv sa nan men w, w ap ba w ofrann volontè. Ok, ebyen m pral pran kòb la. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Yes. Hein? Adoken, m gen. Adoken. Men, menm si nou e levanjil moun ye, fò nou pa ranse a moun konsa, non. E mwen menm avèk ou adoken. What you say? If give me one adoken. Ok, boss. Gade, ti mamit tire 10 dola l vann. Ti mamit pran e 10 dola l vann. We have to, we gonna take back the God. We gonna take back. Bondye pa pòv, non? Ok, ok, m te gon 500 dola anndan, m pral pran. Why not you take the money? You got money. You have to pay, you know what I'm saying? Come on. Oh, we not bumboclaat she talking about. We give up the just cut from that. Ah, Jesus Christ said die for me, we did die in your die. Yeah, bro. Yeah, we mean. Yeah, but you what the food, girl. Yeah, 500 dola. 300 mwen, 200 pou. 200 pou. Yes. Yes, right. Okay. Okay, thank you. Bon, antouka, madam, ou se yon moun ki deja beni. You will give it something for God. Ou bay Bondye yon bagay. And you will get it back from everybody one in this earth. E sa w bay la, Bondye pral rekòlte l pou ou. Trust me. Gad pou wè si sòs la pa bon. Ou pa gen bagay pou bwè la, paske Temwen Jewova yo, lè n ap pale konsa, fò te ka fè yon ti jès avè m pou ta ofri n yon bagay. Yes. Pa gen anyen pou bwè, non. Pa gen anyen pou bwè? Ok. I want to drink something. Yes. Manje a prèske bon, l poko bon. Ebyen, n ap tann, n ap tann. How we gonna get the food now? Yeah. Huh? You sure we gonna get the food now? Food now? The food. The food. No, yeah, we will making the food. Waiting the food. That's nice. She's a real, very, very good girl. God need you. Li poko kwit non, men m ap retire l kanmenm. Pa gen pwoblèm, Bondye renmen sa. Bay sa w genyen, Bondye ap wè ke lè l kwit w ap ba nou plis. Men ti piman, wi. Ba nou tèt la tou. Wi. Kòb la. Yeah, pa gen pwoblèm. Ok. Yes, ok, pa gen pwoblèm. Yeah, ba l pa l la tou. Ba l pa l, sa poko. Pa gen. See that? Ok, pa pare, pare pou mwen la. Enben ok, enben ok, pa gen pwoblèm. Mete sòs pou li. Enben ok, pa gen pwoblèm. God bless you. God bless you. Bye bye, ok. Yeah, man. Na gen pot plat la ba ou. Wi.